M pa renmen lè w fè reyaksyon sa. Yon sèl pitit fi a nou genyen. Kòman toujou depi m pale w de pitit fi nou, toujou gen yon min. M pa konprann. Ah, tifi sa. Tifi sa. Pitit mwen ye, se vre, men. Non, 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 cheri. Pitit fi w lan, w ap trete tifi sa. Non, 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 non. M konnen pitit mwen ye, men. Non, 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 non. Se kòmsi si m pa t lopital la avèk ou, m t ap di sanble li te twonpe, li te boukante lopital la. Non, se pa sa non, men. Cheri. M pa twò renmen sans li, jan l ap bouje. Mwen ta renmen ou chanje konpòteman w. Paske pitit fi sa nou genyen an, nou te bay tout vi nou pou li. Pa bliye, li sot fè etid klasik li, jodi a n ap panse a inivèsite l. Se pou sa m rele w la, pou m mande w. Mwen se yon lòt pwèl seri m t ap pale. Se sa k fè m te deside vin jwenn ou. Ah, cheri, sa pa nan sans mwen. Sa w di? Depi maten, m nan lari m ap chèche kote m travay. Pa gen kote. Depi maten m ap chèche travay? Oh, kote w soti? Moun ki bò w ye menm? Moun labou la wi. Ah, jodi a, moun pa pran moun lakay ou konsa non. Non mesye, se yon bagay w ap fè moun, w ap sove moun. Depi maten m oblije pa ka manje, m ap mache tout lannwit. Ou pa gen pitit? Non. Non. Ah, bon se de moun, lè yo vin de travay lakay ou, de twa jou tande, yo desann avèk pil pitit yo. Non mesye, m pa gen pitit, se pou lavi m m ap chache. Lavi w ap chache? Ou panse si m mete w travay lakay mwen, ou pa fè anyen ki dwòl lakay mwen? Non mesye, m ap fè wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Madanm mwen la, ou konnen bagay sa yo, se fi k regle yo. M pral mennen w bay madanm mwen, paske nou te bezwen moun pou n travay, vrèman. Paske pitit nou pral nan inivèsite, l p ap la. M ap mennen w bay madanm mwen, si toutfwa l dakò. Ok, men, sof ke, m pa fè moun konfyans konsa non mwen menm. Ou mèt fè m konfyans wi. Nou fè konfyans? Ebyen ok. Cheri, li te sipoze kòmsi menm jan, menm fason ansanm avè m, li twò dou. Bon sa va cheri. Cheri. Ey, jèn fi sa, kote w te ye? Di m non. M panse w anndan kay la epi tou w t al frite, kote w t al la? Di m non. Nan yon zanmi m te ye wi manmi. Ki ka zanmi m devwa l ka zanmi ni wi. E ou k ap dolote l, k ap fè sa l ap fè sa l ap fè. Poukisa w oblije pale a pitit la konsa? Kòman pou sa? Ou k ap dolote l anndan kay la. Mwen m pa gen timoun, m pa gen bè m ap bere anndan kay la non. Di m non kote w te ye. Ka yon zanmi m wi. Ka yon zanmi wi. M pa konprann ou. Sa m fè w manmi? Cheri se kap diw ou gon fason ou pale a timoun nan. Kòman w te vle m pale ansanm avèl? Se yon sèl pitit la Bondye ban nou. E nan bere konsa wi sa fè fè move afè nan lari a wi. Ou sonje nou mache lopital pou n ka jwenn yon dezyèm pitit nou pa ka jwenn li. Timoun nan li fè sa nou mande l li. Gade yon moun ou pran ou vin mete lakay mwen an. Men cheri men se travay lap chache se mwayen l pa genyen. E mwayen l pa genyen men e pa la pou vin travay. Men cheri si te gen mwayen pa eta se tap wè l. Kòman sa m pa bezwen moun sa yo lakay mwen. Waw cheri ou konnen nou kon gon fason pou n trete moun nan. Se konsa wap lè ou vin mennen nan travay. Se lavi m ap chache. Lavi wap chache men epi e lè ou vin met pye w. M pa konprann. Ah cheri, m pa renmen sa. M pa renmen sa. Non, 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 m pa renmen sa cheri. Tout moun se moun cheri. Tout moun gen yon respè. M pa asepte non. Cheri. Ok, lè m pran nan ki bò l pral dòmi? Anndan vye bout kay mwen pral dòmi an? Nou pa kote w vle dòmi cheri? Non cheri, pa anndan vye bout kay mwen an. Non, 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 kòman sa? Ou pa ka di sa. Non, e pa si pou m ta pran l met lakay mwen, e pa anndan kay mwen pou l ta vin dòmi. Kisa? Non. Men ki bò l ap dòmi? Pou ki jan w ye la tou? Men. Se, se. Se si m te gon mwayen konsa m t ap ye. Se lavi moun ap chache. Chache, non, fè chache yon lòt kote, mezanmi. Ok, kiyès ou bezwen travay lakay ou? Se lavi y ap mande sa. Ou sitire l anndan kay la. M sonje m chita avè l. Dyalòg pa m avèk li. Gade figi l. Non, figi kiyès? Figi mwen figi l. Vo myè ki gade figi m, men pitit mwen an. Sèl pitit Bondye ban mwen an, pitit fi sa a. Non, pa pran sa. Cheri, al nan chanm ou. Al nan chanm ou. Ok, bye. Te dwe deplase la deja. Wi. Grate sanm. Chita byen. Cheri, pou jan m pale avè w, ou toujou te pwomèt mwen ou p ap janm pale avè l konsa ankò. Jodi an, se kòmsi ou pa respekte pwomès ke w te fè isi a. Bon, depi madanm mwen aksepte w, ou pa bezwen pè. M ap peye w chak mwa, kòm w ap fèk kòmanse, 800 dola. Si ou bay bon sèvis, si lè ou leve ou travay nòmal, m ap mete 200 dola pou ou nan lòt mwa k ap vini an. Ou dakò? M pa konn si w konn travay deja, konbyen kòb yo konn peye w. Non, m pa konn travay non, se jis. Tout kòb sa ou di w ap ba li, kisa l pral fè konsa pou l merite tout kòb sa? Cheri, 1000 dola, 5000 goud wi. Oh oh! Ki kòb ou pral ba li? Tout kòb sa a, m pa aksepte l non mwen menm. L ap travay, w a mete ba li, li pa mete tout kòb sa a. Lè m ba w 5000 goud pou al nan mache, ou konprann? Mwen menm se madanm ou, e nòmal pou ban mwen. Bon cheri, si m ba w 5000 goud pou al nan mache, li pa ka fè mache a. Men si m ba l malerèz la 5000 goud, fò w konnen li pa ka itil li anyen tou. Pa ka itil li anyen, pa travay, pa lavi l vin chache. Men li vin chache lavi, men pou sa pou n ap maltrete l? Non, li pa merite tout kòb sa. Mwen Non, men pa bliye, lòt semèn pitit fi a. Pa konn rele lavi a, non. Ebyen sa m fè w la, sa m di w. Sa pa pitit ou li ye. Genlè lopital ou te fè l? Kisa? Ou pa wè sann li twò dou. M kwè m di w sa menm jan avè m pou l te ye, pou l te taye menm jan ansanm avè m. Erezman se la ou te pouse l. Sa pa m te mennen l lopital. M fin pale wi. M pa te mennen l lopital. Si m te mennen l lopital, m t ap di pitit sa genlè ou te boukante lopital la. Gade figi w. Mwen m plis pa ka wè pitit ou a ke sa. E madanm e pè Magèlè fini nan montre w kisa m pral fè. Epi tou fè travay yo byen, la lakay la pou fè manje, pou lave, chak jou pou lave. Ou tande sa m di w non? Ou fè kay ou fè kay la klin, epi tou okipe mari w jan m konn okipe l la. Ou tande sa m di w non? Min w a gad dèyè a la w ap pran yon ti kay mete bagay ou yo la. Mezanmi an vin sal menm avèk fi sa. Epi tou m ap tann ou pou kòmanse fè travay la wi. Bon kote m jwenn avèk mòd fi sa mezanmi pran vin met nan kay la la mezanmi. Hein? M pa gen anyen non pa gen. Men kòman fè lwen konsa? Kòmsi ou pa gen travay pou fè? Ou fin travay nèt? Wi mwen fini wi. Ou manje? Oh bon se ou menm ki fè manje an pou di m ou pa manje? Madanm nan te fin retire manje apre sa l te vide dlo nan graten an. Kisa w di? Madanm Maxi fè sa? Li te vide dlo nan graten an wi. Oh. Kèt. Kòman de mwen fè gentan pran sa mesye? An pou se ou madanm nan fè manje an. Madan Max! Pa konprann, ki derespektan sa nan kay la? Kisa ki la wi? M ta renmen konnen kiyès ki bay kòb nan kay la pou manje. Poukisa? Pou yon moun ap travay avèk ou, menm manje ou pap ba li, menm graten ou met ladann tou. M pa konprann, ou byen di l wi, l ap travay avè m, m peye l. Men, kòman sa? Kòman m ba l manje a? Bon, bon cheri, bon moun ap fè manje a. M pa konprann ou. Non, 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 non. Sa l ye pou ou? W ap vin pran pou li a la. Sa l ye pou mwen? E peye m peye l wi, peye m peye l. Men bon nèg, yon ti respè tou. M pa konn sa w di nan la non. M pa konn sa w di nan la non. E lavi l vin chache epi ou dayè m peye l, li pa gen dwa vin moutre ti vès sal sou mwen la. Lavi l vin chache? M pa konnen non. Ebyen madanm Max, w ap kale m? M pa konnen non, poukisa w vin moute sou mwen pou fanm mwen la tou a? Non, non, se fè sa ye? Epi tou pa fè m bagay konsa ankò. Non, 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 madanm Max, non, madanm Max, sa pa ladann. Ou sonje madanm Max, kote m te pran w? Kote w te pran m? E la w te bezwen rive? E la w te bezwen rive? E nòmal, e nòmal, e fanm ou m ye, e nòmal pou pran swen m. Epi li menm li pa anyen pou mwen. Madanm Max, m pa konprann reyaksyon w nan. Gade depi m tande w ap pale kòmsi nan sans kòmsi ou gon jwa nan kè w, sa k pase? Se pa sa? Non, m pa gen okenn jwa. Se depi maten m soti, m pa konprann kòman la ye. Kòmsi m santi nou gon bagay k ap pase. Non, pa gen anyen non. Kote madanm Max? Bonswa papi. Kouman w ye la? Sa w gen yon tris konsa a? Di non. Bon, tann tann m ap tann ou papi. Pa di m ou pa al lekòl la non jodi a. Non, mwen pa ale. Kòmsi inivèsite a pa fonksyone? Li fonksyone men m pa t ap ka ale. Manje tou? Di m non. M pa konprann ou menm non. Fè m konprann ou. Gade figi madanm nan. Menm jan ak w la. Atò, ki kè w genyen pou yon moun ap rann ou tout sèvis sa, l ap lave, l ap pase, l ap fè manje, epi pou ti kal manje l pa ka manje nan manje sa? E peye m peye l, m di w sa deja wi, m peye l pou fè tout sa l ap fè yo, m peye l. Lè w peye l lan, sa vle di ou ka rann li esklav, ou ka rann li esklav? Lè l te nan deyò la nan peyi l te konsa, l te alèz konsa jan l alèz lan la? Lè l te nan peyi l te konsa? Madan Max, m ap di w sa pou 1. Avanyè, m sot nan lari an. Zanmi m yo ap di m, Mesye Max, mayo sa ou fèk achte l? Kòman l fè blan konsa? Konnen. Enben devwa l ou met pou te ka pwòp nan lari a pou l lave pou ou wi. Jodi an, gen de rad ou konn lave pou mwen, m pa ka mete yo de fwa. M pa konprann ou, sa w di la, sa w di la, m pa konprann ou. Ou pa jennen. Hein, fò ta bon pou fanm ou an menm wi. Ou te mete l la epi ou te ka fanm ou te fè w te mete l la wi. Gad eta nèg la. M pa konn a kisa l sanble non, e fanm ni e bòn sa te ye, sa fè l te vin mete l anndan kay la. An kounye a m konprann m ap veye w plis anndan kay la avèk fanm ou an tande. Kounye a m vin chita byen bò zòm la kounye a. Sa. Se pou mwen vin gen yon tèt fè mal depi maten. Kisa pa t anyen pou sa non. Ou pa konnen depi lè w vire an, manmi m pran malèt li, li di n a vin jwenn li nan kay sa ankò. Li pati li pa menm di m ki bò l ale. Sa w di la? Manman Max? Wi. Wi papi, jan w tande l lan wi. L annik vire, li pran tout rad li nèt. Li di konsa e wè nou te wè l nan kay lan. Madanm Max ki te kay la, ou di pran malèt li? Wi, li pran tout afè l nèt. Oh mon Dieu. Sa w kite madanm nan ap demare an la? Pa rete di m ta fè sa non. Bon papi, m pa ka rete non pou m pa pran nouvèl li. M pa santi m byen, e poutèt sa m pa al lekòl lan jodi an. Kèt. M t ap tann ou byen lontan wi. M t ap tann ou byen lontan. Sa m di soti jodi an mesye? Men rèv, rèv, rèv m fè a, se pa sa li ye. Lè m fè yon rèv m wè mwen avèk ou, kòmsi gon gwo chanjman ki fèt nan nou, mwen menm, ou menm, manman w, k ap fè m pwomès ke l te fè m avan yo. Li di m, papi ou mèt konte sou mwen, sa k te rive yo p ap janm rive ankò. Se yon granmoun m al chache pou m eksplike l rèv lan. Paske manman w tèlman brit, m pa vle pale sa avè l kòmsi pou pa pran sa a kontrepye. So m ale kote granmoun nan pou m eksplike l rèv lan. Malerezman m rive, yo di m granmoun nan mouri. Depi 3 zan, m pa janm konn sa. Men se yon granmoun ki te toujou la pou mwen, lè m gen yon pwoblèm, m pale avè l. Men m panse, se m panse kòmsi se yon chanjman k pral genyen nan kay lan. E poutan se rèv la te kontrè pa rapò a sa m te panse an. Men papi, m fò fè yon fason, m pa ka sipòte, nou pa konn kote n ap jwenn li, fò fè yon fason. Paske nou pa ka pèdi l konsa, menm ke li ta fè m nenpòt bagay, men l deja rete manmi m. Men wi, li se madanm mwen deja. Se pa se sa fè m ap pran tout prekosyon sa avèk li pou ke gen bagay ki pa rive e pou respè nou nan zòn nan e pou respè pou ou menm ki se sèl pitit fi ke mwen genyen. Se sa k fè dèfwa gen bagay mwen fè, m oblije m pa pataje l a pèsòn. E ou konnen sèl zanmi m genyen se Mistè Love. M pa ko janm rakonte l yon bagay konsa. Humm nou pa konn sa pou n fè non. Ann gade pou n wè si nou ka eseye rele l pou n wè sa ki sa l ap di. Èske l p ap chanje? M pa t janm panse madanm Max ap ka kraze fwaye a. E sa k pi bèl toujou, pou ta wè Leïla k ap ri. Sa w di m la? Kè l kontan. Leïla ap ri. Pandan m kouche la, m santi tèt mwen ap eklate. Ou di madanm mwen kite kay la, Leïla ap ri, Leïla sèvant la. Wi, l ap ri, l kontan. Lè m mande sa l genyen. Non, e pa vre. Kote, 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 m te wè l chita, m wè l chita deyò a vrèman. M wè l chita deyò a. M wè l deyò a vrèman, jan m wè l la kòmsi se gon lajwa nan li. Wi, e ri l ap ri, l ap fè pil eskandal la. Non, m pral koresponn avè l. Leïla. Wi, mesye Max. M pa konprann. Kisa m fè m pa di? Apa Djidou di m konsa, w ap ri nan malè manman n, madanm mwen ki sòti la. Djidou ki di yon bagay konsa, mesye? Men non! Ou pa sonje Djidou se an favè l toujou ye nan kay la? Men non, m pa sonje m fè yon bagay konsa tou, mesye Max. Non, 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 si se konsa, m pa ka tolere l nan men w. Madanm mwen pa ka kite kay lan sòti. Ò, ou konnen kisa madanm mwen reprezante pou mwen nan fwaye m, epi pou se ou k ap reyaji konsa. Ò, mwen menm ki te mennen w bay madanm nan, malgre l t ap mal, li te mal resevwa w, but m di l kanmenm, se yon malerèz ou ye, w ap chache lavi, omwen si l pran w, w a gen mwayen pou w sèvi tèt ou a pitit ou. Kòm m te di w pa gen pitit, men w ap sèvi tèt ou. Men jodi an, pou madanm mwen kite kay lan, nan kondisyon sa a, kòmsi pou w pran plezi nan sa? Wi, eskize m, mesye Max. Non, men, ebyen, se ou gon rèv. Ou gon, non, ou gon rèv. Non. Non, ou gon rèv. Ou gon rèv. Mwen poukisa m fèt.